Kòman nou ye, kòman nou ye? E jodi a, m pote ti videyo sa pou e patnè m yo k ap fè spò, k ap frape deyò a, ki bezwen ti hydration drink yo, e pou kenbe kò a e hydrate, e ou konprann mwen, pou n pa dezidrate nan leve pou fè deyò a, ou konprann mwen. E jodi a m gen de drink sa yo, m ap fè review sou yo. Alò, drink lan rele Ghost. Ghost, Ghost, se yon hydration drink li ye. Ok, 0 kalori. Li pa gen kalori ladan ni. E nou gen de flavor. Youn se lemon lime. Apre sa, lòt la se orange squeeze. Ok, total fat 0, cholesterol 0, sodium 40 milligram, and total carbohydrate 3 gram, and total sugar 0, zero added sugar, protein 0, so potassium 700 milligram, ok? Avèk li gen calcium 60 milligram, li gen vitamin C 90 milligram, vitamin B12 2.5, 2.4 mcg, ok? So chloride 70, so li pa bad, but ou konprann, se menm bagay la nan sa, so ki trè bon. Ou konprann sa m di w lan? E alò, timoun, drink sa yo, yo bon pou pati gou a, m pa ko konnen. M pa ko konn kijan l taste. E nou wè zero sugar, zero caffeine, rich in antioxidant, vitamin C, e 996 mg total electrolyte. So, sa e bagay nou bezwen pou kò a. Pou kò a, lè w fin fè spò, lè w fin swe, ou konprann mwen? So, sa vle di, timoun, e degaje nou, stay hydrated. Ou konprann? Si w ap leve fè, stay hydrated. Ou konprann? E bon, nou pral pase nan pati kote ke nou pral goute yo pou nou wè gou a. Sa se lemon lime. Se pou nou wè. Not bad. I like it. I like it. Nou pral pase avèk orange squeeze lan. Pou nou wè ki gou sa gen li menm. Men si nou renmen l tou osi. Li pa mal tou, non? Li pa mal tou.